Tout Sid, tout depatman Nip, depatman Nòdwès, depatman Sidès, mwen te wè sa k rele. Mwen di lajan kanpay la. Nou fè yon ti silans. Nou fè yon ti silans paske pa gen megafòn. Fè yon ti silans silvouplè. Popilasyon an nou fè yon ti silans. Mwen di ke m pa ka nan afè kanpay, m pral degaje m pou m wè kòm plantè parèy nou, pou m wè kòman m ta fè avèk kòb sa a, pou m te ka jwenn semans, bagay ki ka bon nan 2 mwa, nan 2 mwa edmi, paske nou tout ki kanpe devan m nan la a, se pa pòv nou ye, nou pa konn mande. Jodi a nou nan difikilte, nou nan pwoblèm, se nòmal aske yo lonje men ban nou pou nou jwenn yon gode diri pou nou manje. Men nou p ap ka ret konsa. Lanati gen jan l pa fè li, gade pye bwa yo anfas nou la. Sa vle di, yo rache nan tè a. Mentnan mwen menm, mwen di l, kòm yon moun ki konn travay latè, li pa posib pou m pral gade 2 mwa apre, paske pa bliye nou nan sezon la. Sezon ap kòmanse 15 novanm. Jodi a 14. Sa se sa yo rele sezon prentan, sezon ivè a. Apre sa ou pral gen sezon prentan an. Nan tout peyi a, se konsa l ye. Se sa k fè mwen, mwen te fè chwa. M achte 25 tòn, paske se yon kandida m ye, m poko prezidan. 25 tòn semans, pwa nwa, mayi, pwadchous avèk joumou. Sa w wè m ap fè la, m ap sot la, m pral nan dezyèm seksyon Koray. Yè, nou bay ti semans nan Nip, nan komin Miragwàn, sa vle di nan seksyon kominal Lomon ak Savann Anri. Nou bay Fondènèg, nou bay Payan. Se sa nou bay Baradè. Se sa nou ka fè. Paske se lavèy fèt pou wè si fèt ap bèl. Jodi an, mwen nan galèt potonye, m pa di ke nou ka gen semans pou tout moun k ap plante. Paske m gentan gen enfòmasyon, se grenye pwa nou ye. Pwa nwa se nou k bay li, nou k mèt li. Lè w tande sezon an rive la, se nou k mèt pwa nwa. M p ap ka jwenn semans pwa nwa pou bay nou tout. Si m di sa e manti m ap fè. Men, mwen fè jès la, n a konprann ni, mwen vini avèk on kit. Se pa on kit ou ka manje. Paske pa bliye l gen pwodui ladan l pou tiye ensèk. Ki genyen pwa nwa, pwadsouch, mayi ak joumou. Se sa yo rele yon jaden malere malerèz. Depi sou 2 mwa, w ap kòmanse jwenn bagay pou manje.